C'est l'histoire de Maria qui a téléphoné son petit ami afin de lui faire savoir qu'elle a de grands malaises depuis 2 semaines après qu'ils ont eu des rapports sexuels. Elle n'arrête pas de cracher. Alors, il semblerait être enceinte. On va voir comment ça va se passer. Oh, sa fè 2 semèn m pa janm tande Jack. Bon, kòman nèg Sendomeng fè ye konsa? M pral rele l pou m wè si l renmen m vre. Moun, ki moun k ap rele m la? Gade jis kote m ye pou yon moun ap anmède m. Alo. Alo cheri. Epa w bliye m nèt? Sa fè 2 semèn ou pa janm chèche wè m. Kòman, ou pa renmen m ankò? Ah cheri, sa w ap di konsa? Jiska lanmò cheri. Ebyen m ap tann ou lakay la. Paske m gen yon bagay serye m bezwen pale ansanm avè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Gen manje? Wi, gen manje. Ou mèt vini m ap tann ou. Ebyen ok, talè. M ap ateri tankou se yon vye djèt. Ok, ok, m ap tann ou lakay la. Poko vini. E pa depi talè m vini m wè se sèl krache w ap krache. Kòman? Ou gen mil sou lestomak ou oubyen se grangou grangou? Di m byen wi! Ebyen, se poutèt sa m rele w la menm. Ou wè avanyè depi lè nou fin fè sa m konnen m konnen an, m pa janm ka manje. Sèlman krache m ap leve krache. Sanble sa se pa vant mwen ki. Poko, poko, talè, talè. Esplike m byen sa w vle di m la. Ou vle konn sa m vle di a? Wi. Sa vle di m ansent, ou pran responsablite w. Gade Malia, jan w rele a, m ap tou fè w konnen sa jodi a. Pou m manje de grenn diri, se pa malè. Pou m dòmi, se pa aksidan. Epi w kare kò w vin gwòs mwen. Gade, machè, w antre wè m la, tande. Men m pale w vagabon. An, e konsa bagay la ye la? E gade, m t ap gade si w renmen m vre. M pa ansent tout bon. Jisteman cheri, se sa m ta di tou. Kote manje a? Apati de jodi pa gen manje nan kay isi pou ou. Deyò! Vagabon Sendomeng! Bonjour mes chers amis, bienvenue sur notre chaîne qui est Haitienne par amour. J'espère que vous allez tous bien. Non pa m se Maria, aktris pa nou an. Mwen fè ti bout videyo sa jis pou m te ka montre nou kòman nou kapab abòne sou chanèl Haitienne par amour la. Si telefòn pa w la se an anglè, w ap klike sou subscribe. Si li an espanyòl, w ap klike sou suscríbete. Si li an fransè, w ap klike sou s'abonner. Kòm pa m nan se an fransè, mwen klike sou s'abonner. Aprè, w ap jwenn yon ti klòch ki parèt avèk 3 opsyon, ki se tout, personnalisé, aucune. W ap klike sou tout pou w kapab jwenn tout nouvèl videyo Haitienne par amour ap lage yo. Si w byen konprann videyo a, n ap tann grenn abòne pa w la. Au passage, je fais un gros big up à notre coproducteur Karim Crizet et sa femme Odile Cabrouillet. Un gros big up à notre cher supporter Dominique Erting, aussi à notre supporteuse Valérie Colomuret. Merci à tous. Bye, à la prochaine.